Yon chalè rèd mesye. Bagay la rèd vre wi menn. Monchè, si w pa vin la avè m jodi a la papa, m t ap mouri anlè a wi menn. Bon kote, e pa la n ap rete non menn, e pa la n ap rete. Nou ta dwe al nan, al anba menn, bò lanmè a menn. N ap desann bò lanmè la? Wi, bon, ou ka desann bò lanmè a la, n ap, depi nou sou moto, depi nou pran moto a nou desann anba menn, n ap jwenn kote pou nou pe alèz. Bò lanmè a ap gen ti feeling vre wi menn. Avan tou, Nou konnen mwen m pa twò kole sou fanm, konnen nou menm depi n parèt yon kote nou toujou plen fanm. Konnen mwen m pa twò kole sou fanm. Non mwen depi yon kote pa gen fanm m pa alèz non menn. E sa m konnen jan nou ye. Nou pa ka pa jwenn fanm monchè, fò n al gade. Nou ka toujou nan fanm nou, mwen menm m ap chita yon kote m poze. Men sof ke ban m yon ti bagay m bwè pou wè sa m di w la pou m poze m. Non w ap jwenn monchè. Depi nou rive anba n ap jwenn. Men sa n ap fè, n ap moute? Fò n ta dwe moute. Ann desann, ann desann anba mesye. Avèk kòb pou nou pa t gen, nou gon ti money nan pòch nou ka enjoy nou. Ann al gade sa. Ou gade feyton sa? Ou pa sonje l? Feyton Ti Memo a? Wi, respekte jaden moun nan wi. Li poko fini non. M poko al gad 15 lan non menn. Oh li lage depi avan yè. Gen anpil moun ki renmen l. Epi dat m ap tann Ciara la, li pa janm vini. Ebyen pasyante paske l te di w l ap vini. M pa ka rete ankò non. Ebyen n ap tann li, n ap tann li. Oh! E pa m kite telefòn nan pran nanm mwen. Oh! Bon m al jwenn medam yo. Mesye a resi ap parèt. Dat n ap tann ou la. Medam men mwen wi. Dat n ap tann ou la, dat sa kote w te ye sè? Ah telefòn nan k pran nanm mwen, on ti feyiton m ap gade la wi. Ki feyton sa? Ti Memo. Oh tout moun se yon ti memo mezanmi. Ebyen nou pa prale a? Wi nou prale. Ebyen ann ale non medam. Jodi a nou pap mache a pye non. Oh. M sou moto. Men m pa ka viv san fanm non mesye. Si m ta rive bò lanmè a la m jwenn yon tifi mesye, m pap mande al lakay nou non. Bon mesye, fanm e manman nou mesye. Fò n distrè nou mesye. Nou sou moto mesye, nou pap pran pye l anba non mesye. Men e sa papa. Bon mesye, si m jwenn yon bèl ti fanm anba, m ka bwè, m ka bwè pou m fè l wè m konn bwè. Ah, e sa m konnen. Anben kondwi moto an ale non mesye, pran moto an ale. Pa gen pwoblèm. Oh Bondye, sa m jwenn kèk ti fanm anba non Senyè pou m ka layite kò m. Ebyen sa m pral mennen w bò lanmè a pou al tcheke. Ou pa ka pa jwenn yon ti fanm anba a non men. Bon, nou resi rive medam. Wi, nou prale. Depi lè ou te pran sant lanmè a, bouch ou ap vante. L ap byen kwape la wi. Misye menm pa janm pale, gade yon nèg, bon, bagay la bon nan fanm nan menm. Pa poul wi men. Ok. Ey, genlè poko gen moun nan plaj la non mesye. Ah, m ap mache, m ateri la. Kòman w fè sòti? Kòman m fè sòti? Se Rastaman m ye. Ebyen bagay yo chanje, gen amelyorasyon. Nan kisa? Depi lè w fin gen lòt fanm la, ou konn wè nou menm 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 menm. Men nou tou lè de ap brase la, chak moun bò pa yo. Hey, relasyon sa bay pwoblèm. Ki pwoblèm? Oh. Kounya la depi lè w fin gen nèg sa, ou bliye la, e kòmsi w bliye si se mwen avè w manman m gen. Ah, ou konnen m p ap bliye w men, ah. Nou la. M M poko gen moun men nou pa ban m anvi menm menm pou m gon moun non. Ah, w ap gen, pa gad sou mwen, pa gad sou mwen, nou pa menm moun. Non, m pa t ap gad sou ou menm, m pa t ap ka mennen vi w ap mennen an. Ah, m nan lari a mwen. Ah, depi maten ou konnen m pa wè mouche sa. Ah, m tou pwofite mache. Epi e kounya w rive la? E mache m t ap mache, m pa konn wout mouche a non. E ou menm, sa vle di depi li sòti, ou sòti tou? Oh, oh. Nan ki kote w ale? M ap mache. Ah, ah, ebyen pa gen diferans. Jan m t ap bay tèt mwen pwoblèm pou ou la. Ah, e tòg a tòg k ap jere afè yo. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ah, ok, m pa gen pwoblèm. Nou nan lari a. Degaje nou, sèl sa m konnen, relasyon pa mande tout sa yo. Ok, degaje w jwenn bon moun pa w la. Oh, m ap jwenn li kanmenm. Ok, cheri. M ap pran egzanp. Ok. Se, pa gen moun sou tab sa, n ap tou pran l, mesye. N ap pran tab sa, wi. Wè, i tou fè, i tou demoutre nou tou ak nan wout la, mesye. Pa bon sa non. M pa vin pèdi tan la non papa. Ebyen m vin benyen. Mwen on grenn fanm m ap tann la pou m lage de ti pawòl. M pa gen anyen nan men m la non papa. Nou ap chanje. Chanje? E pa nan chanje a m ye la. Fò m jwenn yon ti grenn monchè. Sou tab la gèlè si m pa benyen mwen fò m al benyen. Kòman ou ka di so? Mwen talè m pral antre nan ba la m al di on prestij pou m bwè men. On prestij? E nou menm, e bèt nou ye nou menm. Men lè nou fin benyen, n a bwè. Non mwen m pap benyen non mwen, mwen ti fanm m ap veye la. E avè m, e avè m, e avè m ka fonksyone papa. E avè m ka fonksyone. Nou ka viv tankou se mawozo. Ou pa vin mache ansanm? Ki gen mawozo frè? Mwen patnè mwen san fi m pa ka viv san fi baz. M pa ka viv san fi non. M ap chanje, ou mèt poze m ap chanje. Ban m di nou yon bagay. Jezi te gen fanm? Sa m gen m pa ka viv san fanm nan. Oh Jezi nan tan Jezi a nan tan w lan pa menm. Li pa diferan, m ka fè viv nan tan pa m. Kòm di nou pa ka fè opinyon, kite l. M pa gen foli fanm, ban m tèt mwen a bay fanm. Non w ap rete konsa w ap tande yon fanm di w mawozo. Mwen yo pa ka di m mawozo. Mwen menm, m pa nan bagay sa. Mwen kote m jwe se konsa. Kote m jwenn li baz? Epi tou Latibonit pap manke nou anba jaden se konsa tou nap plante bannann. Latibonit zafè zafè depi se pou fanm zafè. Ok. Pa pran misye tande papa. Bravo. Depi nou jwenn yo nap moute yo. Men antouka mesye mwen map kite nou la. Lè nou pral dèyè byè a na rele m. Pa gen pwoblèm nap korije w kanmenm frè m. Bon wè kou yon fanm vin la map voye sou ou anba. Map fè se menm fè la atake w anba pou m wè sa wap di. Ou fini. Ou men si te lekòl pou nou fè avè w pou nou fè w jènjan nap fè lekòl avè w tande. Oh mesye, gade pandan m ap ekri a bebe a, gad de nèg chita bò plaj la la. Ban m rive wè sa k gen. Ti mesye sa k ap fèt? Oh, Poze wi, frè. Nou poze sou plaj la la, mesye. Konn ba yo, patwon, n ap pran ti detant la menm. Ah, mesye, m fè yon ti chita, mwen menm. Pa gen pwoblèm non. Mesye, mete m nan bèl ekip solid sa non. Bon, nou pa konn tou atis pou nou mete w nan ekip nou menm. Bon, kote pa nou de ak la nou menm. Gon lòt patnè la, e chèz patnè w pran la e menm. Konsa misye vle pou n mete l nan ekip. San n pa rekonèt nèg la. Nou pa ka fè l konsa. Monchè, monchè, gon bagay ki di qui va à la chasse perd sa place. Nèg la pa la, m tou pran plas li a imedyatman. Sa byen bon la vre, misye achte prestij pou nou. Vwala. Mesye, vi a e konsa l ye. M pa bezwen gentan patnè nou pou m patisipe nan yon bagay n ap fè. Au fil du temps n ap konn kiyès mwen ye. Nou gon ti mawozo la. Si n te jwenn li la, nou ta fwa tcheke yon fanm pou li. Ah, byen petèt m ta prale vre. Mesye, kote nou voye m prale. Nou pa gen byen n ap voye achte la a. Kijan w rele tou menm? Mwen rele Zazou e m se yon nèg ki trè pozitif. Men pa gen pwoblèm non menn. Men n ap fè misye al dèyè prestij yo pou nou. Ah, men misye mèt al dèyè prestij yo pou nou. Nou te pito peye l nan ba. Mesye, m pa gen pwoblèm sa. Keseswa sa nou vle m fè pou m ka entegre e zanmitay la, m ap fè l. Enben al nan ba, al dèyè. Teste misye, n ap fè misye pran 3 byè pou nou. Wi, pa gen pwoblèm. Enben ok, mesye. Fè sa pou nou. Yeah. Enben fò n ta rele lòt zanmi an. Yo, vin bwè, vin bwè prestij ou a papa. Nou pa gen fanm avè nou mwen m byen. Kounya la m pral deviye w sou nou. Kòman sa? M byen, m pral bwè prestij. Sa vle di nou menm nou poko sonre. Nou pa ka vin nan plaj la, nou pa jwenn nou. Se depi wè n ap bwè, y ap fè m vin bò kote nou. Deja jwenn nou, sof ke pa frè m nan bay lou fanm nan. Stanley, sa w di? Ah, men kòm misye se yon bèkèkè li, n ap respire nou menm. Epi ou pap jwenn anyen la non paske m pat konnen w tap vin la m pa fè manje. Ah, ou konnen depi m nan lari a m pa ka pa manje. Ah, se nou pa E pa depi maten m ap chache w m pa wè w. Kote w ye? Timoun ou? Menm manje w pa fè m grangou. Kòman sa, m ret avè w? M grangou. E bò nou m ye, men sa m la menm salye w m salye bon m pa ret ou rele m. An ale, se an ale, m grangou. Se m grangou. Mache vit devan m nan. Oh, timoun ki ret avè w? Mache vit, m wè w byen fre, mande w kote w t ale. E moun ki lakay ou pral wè se? Zen. Fò nèg yo pa ta ban m bon kou nan byè sa menn. Fò nèg yo ta ban m bon kou wi menn. Mesye, fò m bwè byè wi mwen menm. E fò m entegre staff la. Monchè, sa w te gentan bwè a, ou gentan fin bwè l deja. Baz la pa peye 4000. E nou pa rekonèt ou an pye tou pye, nou pa nan 4000. Nèg sa, se yon nèg ki mawozo li papa, depi pale fin pale wi frè m. Li mawozo menm. Ah. Non men misye ka fè nou jwenn plizyè fanm mesye, pa mwen misye ka toujou nan baz la mesye. Men non, ou konn nèg sa ki moun li ye. Mesye l ap entegre mwen m pap la. Fini. Pa gen pwoblèm, sa mawozo a di a e sa papa. Ebyen mesye se te yon plezi wi. Pou nou tou frè. Anben ok yon lòt fwa ankò. N ap wè yon lòt fwa ankò mesye. Yes yes. Ok. John men fò chanje wi men. M pap chanje non, men nou menm tou nou pa pridan menm. Nou pa mantò vre non. Nou wap fè nou wè nèg la avèk nou. Wi, nou pa konn nèg yon peyi danje menm. Yeah, m fanm vre m te ka kite l rete nan baz la. Yeah. M pa wè bon fanm. Ay mawozo m mawozo nèt, paske m pa gen foli fanm, men gason non. Enben, ok. Pa gen pwoblèm. Gade te gen lòt moun sou plaj la toujou, mèdam. E sa m wè wi. Mesye, gade se bèl medam mesye. Medam, pale nou silvouplè. Ban m 2 minit silvouplè. Ban m 2 minit. Bonswa. Bonswa. Men non. Fò ti chita bò kote nou silvouplè. Wi. Ah, m bezwen di nou, m pa ka kite nou kanpe. Non, nou ka kanpe wi. E 2 minit sèlman nou ka kanpe. Non, m pa dakò kanpe a. Sa m ap di w la, ou pap ka tande Non, kanpe. fòk nou konn rezon ki fè pou n chita. Jis chita, epi n ap ba w rezon aprè. Manman ou pap janm pa fon ti pale non. Sa nou fè la? Ah, ou pa deja Ebyen, n ap chita. Bay ti zanmi an chèz la non men. te vin avèk ti zanmi la. Eben m te vin pran ti plezi la. Kite m, ki ban m lafè m tande mesye. Wè, n ap chanje non misye, n ap tou rele misye Mawozo. Wi, Mawozo menm. Bèl non, ou jwenn non. A, lè Mawozo a pa mouri poutèt sa. Bèl moun bò misye a menn, pou misye bay tit. Tit la byen. Ebyen mesye, nou pa ka rete, nou pa ka rete la pou anpil tan paske jènjan an pa bay si a chita, nou oblije ale. Dezole. Gade okazyon misye fè n pèdi tan. Mawozo. Djoula fò pran l wi. Oh, nou kite l pou yo. Yo fè nou pèdi tan nou. Bon okazyon misye fè nou pèdi tan.